Ou renmen Zen Katye? Sipòte Zen Katye. Zen Katye se pa m. Zen Katye se pa w. Ti Choline, mwen gon pawòl pou m di w wi, ou pap fache? Se pa anyen grav non, paske m bezwen jènjan. M bezwen w mennaj. Men m wè w gen zanmi w lan, sa k rele Sisèt la. Mwen renmen l anpil wi. Si w ba l pawòl mwen, m panse l ap renmen avè m kanmenm wi. Paske m konnen w gen pawòl. Paske tout ti mesye lekòl yo, yo tout nèt gentan gen mennaj wi. Se mwen menm sèl ki poko gen, chak jou y ap fawouche m. E m bezwen montre yo ke m se bon jènjan tou. Tanpri, pale avè l pou mwen non. M ap kontan anpil wi, e m ap trè rekonesan anvè ou. Men sèlman fò w pa kite papa m konn sa non. Paske si papa m konn sa, li p ap ban m lajan pou m al lekòl ankò. Li ka menm pa vle peye lekòl la pou mwen ankò. Tanpri, fò w fè sa pou mwen wi. Sa ap ede m anpil. Tanpri. He hey! Sa m tande la a? Sa w jwenn ou di m la a? Gad on koze mesye! Bon w renmen yon fi epi w vle se mwen menm ki pou al pale avè l pou ou? Epi w di m ou konnen m gen pawòl? Pawòl mwen genyen yo se pou gason yo ye wi, se pa pou fi yo ye non. Se vre se zanmi m li ye, gen de bagay si m di l petèt li ka aksepte. Men e mwen menm, sa w ap ban mwen menm? Mwen m se lajan m bezwen wi mwen menm. Ou p ap vin fè m pale apre sa pou w pa ban m anyen non. Si e pou lajan, m pa gen pwoblèm lajan non. Papa m konn ban m anpil kòb pou m al lekòl. M ap ka jwenn lajan pou m ba ou. Paske m bezwen montre ti mesye yo ke jan yo panse m ye a se pa konsa m ye vre. M bezwen montre yo ke m se jènjan. E m konnen si se Sisèt mwen pran, donk tout ti mesye yo pral sezi. Tanpri, ede m non. M konnen w ka fè sa. M konte sou ou wi. Sèlman pa kite papa m konnen sèlman. Enben se kot Sisèt m ta pral la wi, m te ka tou pwofite kòmanse pale sa avè l pou ou. Met kòb ou deyò non. Kòmanse debouse w. M pa pale gratis non mwen menm. 50 pousan davans. Kèt mesye, sa m ta fè la? M pa gen kòb sou mwen la non. Men gon bagay m te ka fè wi. Ann ale non, m pral ansanm avè w. Ou pral ret tann mwen anba pye tamaren bò lakay la. M te gon rès kòb pate nan pòch pantalon inifòm mwen, m pral pran l pote ba ou. Ann ale non, ou mèt ann ale. Sèlman pa al fè m pèdi pakèt tan ret tann ou non. Ou tande? Oke. Hey bro, sa k ap fèt? Anfòm nan ye man. Ah mesye, avan n fè nèg la yon bagay lekòl la mesye, sa grav wi, bagay malè nèt mesye. Apa n fawouche nèg la jiskaske n fè l kriye mesye. Ah mesye, gen pitye pou nèg la tande. Menm si misye e mawozo l ye vre, paske yon nèg ou pa ka di m ou nan yon lekòl depi tann dat sa menm yon fanm ou pa ka genyen menn. Antouka, pran prekosyon mesye, si misye al nan direksyon l al pote plent pou nou, yo ka ban nou pwoblèm lekòl la wi. Atansyon menn. Ah e pa piti a menn, ah e misye k fè sa rive l monchè. Misye toujou ap pran pòz enteresan l kanpe sou bwa fransè l pansan ke se sa k ap regle yon afè pou li menn. Misye pa pale a fanm yo envite yo sòti menn, misye e vè li rete ap fè menn. Ah misye yon mawozo l ye monchè, ou pou wè m etire misye nan sèk mwen nèt. Ah misye pa konn koze monchè. Misye chita menn, gen bagay sa toujou, gen bagay pale fransè tout lajounen toujou menn. Ah yo fèk kòmanse ka fawouche misye lekòl la. Ah m pa okipe misye ankò mwen menm. Ah si misye al pote plent nan direksyon monchè, li k ap wè l monchè. Oh e atò nèg yo pral kòmanse fawouche l menn. Yo gen pou yo fawouche misye jiskaske yo fè l woule atè tankou ti bebe menn. Kite misye pa pran men l pou wè. Ah misye lach tou wi menn. Pakèt ti medam yo ap ri misye menn, k ap pale fransè tout lasent jounen menn. Ah misye nyè anpil menn. Bro, kite m di w non menn. Poutan, gen nan medam yo k renmen misye wi menn. Se misye k pa konn kisa pou l di wi menn. Ah, misye chita ap pèdi tan, bon, medam yo se pa nan bagay konsa yo ye, se pa apè pale fransè ki enterese yo kounya a menn. Hein, se di sa w ap di a w fini, fè sa w ap fè a w fini menn. Misye ap pèdi tan menn. M te di misye sa tou. Se misye k koz sa rive. Bon kounya, bon mwen menm tou m p ap okipe misye tou menn. Enben m ale wi bro. N ap wè. Bon Sisèt, di m kote w jwenn frechè sa yo non pou m al pran pa m tou. Apa se fre w ap vin pi fre de jou an jou? Gad jan ti pitit la vin bèl mesye! Ou pa ta di se yon ti zanj ki fèk desann sou latè? Yo gen rezon ap fou pou ou deyò a konsa. M fèk sot jwenn a yon ti jennonm la. Li di m li pa konn kisa l ta bay pou l ta gen w nan men l. M di l antouka, se pa mwen k ap pot nouvèl sa a pou li. Tout bon sa w di a Choline. M gen pou m fre vre wi. Men m ap depanse pou frechè a men m garanti w si w pa gen nan men w ou pa bezwen pwoche. Kòmsi Choline, ou ta wè m ap fè tout efò sa pou m mete frechè sou mwen epi w ta wè yon nèg ta vin abòde m a de pla men l ou wè m aksepte l, ou pa t ap ri m? Fò w ta ri m anpil! Ou pa wè peyi sa tout bagay se chè y ap vin pi chè ladan l? Kounye a la mwen menm lè m al aksepte l la, a kisa m ap viv? Kòman m ap fè viv? Se yon kesyon de enflasyon k ap pale nan tout kote nan mond lan. Enben, enflasyon an li menm li touche tout bagay tou wi. An pou m t ap fè tout efò sa yo, epi mwen menm pou m pa ka jwenn kòb pou m viv? Enben, enflasyon an li nan tout bagay kounye a. Pa gen rans nan sa. Hey hey, ki koze, enflasyon menm? Bon franchman, ta sanble se ou k gen rezon wi. Paske toupatou nan mond lan se yon kesyon de enflasyon, enflasyon. Enben nou menm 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 menm, nou p ap antre tèt nou nan enflasyon an? Donk, si w pa gen nan men w, poukisa w ap vin anmède moun? Antouka, ti jennonm m t ap pale w la se pitit bòs Laferyè wi. M pa konn si li menm la fè fo pa, men m konnen papa l gen nan men l. A, m konn misye, misye sanble timoun toujou. Palan de sa, ou pa gen lòt mennaj pitit? M pa pral ba w ti gason m nan pou w ap fè l fè jalouzi non. Atansyon! Jalouzi menm, ki koze sa pitit? Kote w jwenn sa w ap di a la? M pa gen pwoblèm ou nèg ou pa vle fè jalouzi, w ap depanse mezi pou w depanse. O o. E lè yo? Se bon pou mwen, enben Sisèt, nèg sa menm se achte l ap achte w. Apa tout pale w pale se lajan, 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 pou pa fè nèg la fè jalouzi tou se lajan pou l depanse? Sèlman Sisèt, sa pa bon non! Hum! Nan sans m wè w prale la Sisèt, w anvi mete taks sou tout sèvis yo? Atansyon wi, tèt ou ka tou ret nan men w wi. Bagay yo e pa konsa yo fèt non. Chak bagay yo gen règ yo. Bon leta ki deja gen mwayen nan men l li pran taks sou chak sèvis l ap bay, poukisa ou menm w ap anpeche m pran taks? Se Sisèt plis taks. Enben zanmi pa m, ou konn kilè w pral peye konsekans lan? Se nan pi gran wi. Paske lè sa a, ou p ap jwenn pèsonn moun ki pou ret avè w. Ou mèt te adisyone tout taks sa yo ansanm, ou pa fouti jwenn ase kòb pou fè rès vi w. Kounye a la menm, se pou ti gason w lan w ap ban m tout leson moral sa yo? Sa k di w mwen menm tou m ap renmen l? Enben te kwè depi talè a w ap pale avè m nan, ou pa t janm mansyone aspè renmen an. Tout sa w t ap di yo se lajan, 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 m potko janm santi lanmou an. Paske si se konsa w fè l, moun nan li menm li p ap janm konsidere w vrèman. L ap jis panse ke li peye w pou yon sèvis ke ou rann li. Mèsi anpil Choline pou tout konsèy ou yo, sèl sa m konnen, lanmou pa monte tab. Mwen konnen zanmi pa m lanmou pa monte tab men gen yon fason si w fè l ou ka jwenn ni tab ni lanmou lè sa l ap pi bon pou ou. Jiskaprezan zanmi pa m mwen pa di w ke lajan pa enpòtan non. Men anfèt fòk ou konsidere aspè lanmou an tou. Sinon, w ap toujou gen plizyè moun, youn prale lòt ap vini, ou p ap janm gen yon moun ki stab nan vi w vrèman. Pandansetan men mennaj mwen Choline, m bliye si l t ap vin la aprè midi an wi, w ap tou wè l. Ok, se jennonm sa, kòman l rele li menm? Se li menm wi, m pral fè l fè konesans avèk ou talè. Bonsoir medam kòman nou ye nou bèl anpil mwen kontan wè nou. Bonsoir chérie Rodrigue se Choline se zanmi mwen nou byen depi lontan nou byen anpil. Mwen kontan rekonèt ou Choline tout bagay anfòm kenbe la wi pa lage. Oh mwen menm tou Rodrigue mwen kontan rekonèt ou. Mwen swete ke nou pase yon bòn fen joune paske mwen prale wi, mwen gen yon bagay mwen pral regle lakay mwen an. Mwen swete ke nou rankontre ankò yon lòt jou. Chita non chere, kòman w ye? M pral sòti jodi a wi, mwen pral nan studio. Se ou menm wi k ap vin chache m. Pa gen pwoblèm bebe, m ap vin chache w. Sisèt, ou pa wè m te tou leve m ale? M pa t rete. Paske tout sa w t ap di m yo, m pa wè yo. M pa wè diferans lan. M pa wè sa k fè ti jennonm sa a si ekstraòdinè a, ke w ap voye l monte, pandansetan pitit bòs laferyè a, w ap desann li konsa. Hum-hum. Bèl tifi tankou w, pran men w, resezi w, li pa twò ta. M panse ke w ka fè yon meyè chwa. Cholin, m pa gen pwoblèm avè w si w pa renmen l ou menm. Men mwen menm se li menm mwen renmen paske se gou m, se chwa pa m. Donk se li mwen wè ki jènjan pou mwen. Se li mwen wè ki gen pawòl pou mwen. Petèt si se ou ki t ap chwazi, ou t ap chwazi yon lòt moun. Men sa a, m garanti w, se moun pa m nan. Se li m renmen e pa gen anyen k ap fè m kite l. M p ap janm kite l pou yon lòt moun, kwè m si w vle. Sisèt, antanke zanmi Cholin, m panse w konn gwo bouch ou. M pa konn paran jennonm sa a, men m pa kwè yon fi kapab pase sa pou jan m wè misye a. M panse w te ka fè yon pi bon chwa. Se misye w t ap di m ki jènjan, tout jènjan sa ki gen tout pawòl sa, men m pa wè sa. M chache l mwen pa wè l. Franchman, ou wè m te tou vire m ale. Li pa twò ta. M panse w ka fè yon pi bon chwa, Sisèt. A mache! Antouka, w a sonje m te di w sa. Bòn chans! Pa de sousi Choline, c'est mon choix. M konn poukisa m fè l. Men Choline nan. Se sa l ye menm. Chèlbè pase l pa genyen. Kote l pase tout gason ajenou. E m garanti w, jodi a m pral met yon frechè sou mwen la apre sa m pral kraze yon zòn. Se pou tout kote m pase pou tout gason yo tonbe pip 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 ajenou devan ti Choline. Apa li papa, m pa t di w, bon w sou men w konsa epi mwen menm ou t ap konseye m pou m pa fè mennaj, enben se mwen k ap ranje peyi a, hehey! Enben, jodi a m pral met frechè pa m nan sou mwen tou wi, ou menm ou di se ajenou y ap met devan w, mwen menm tout kote m pase pou yo tonbe la face contre terre, pip pip pip, menm jan w di a. Mwen menm sa w wè m di w la la, m abitye fè l deja wi, m kanpe dèyè l. Lè w wè ti Choline di l pran lari a, se pran l pran l vre wi. Gason pa kanpe non. Se gade ti Choline epi tonbe la face contre terre wi. Se pa blag, yon ti Choline pa yon jwèt. Mennaj mwen k ap vin chache m la ti Choline. Ou wè si m te koute w talè a, te kwè m t ap gentan kite nèg la. Fò pa fè sa non. Hum. Mwen menm, mwen te jis ba w yon konsèy. Ou vle pran l, ou pran l, ou pa vle pran l, ou kite l. M pa oblije w. Ou fè chwa w. Sot ban m kont pawòl mwen la pou m ka kite ti gason an pou m ka al renmen a pa w la. Men m abitye avè w. M konnen, m konn sa. M konn tout sa w repwoche l yo vre, pa gen youn ki verite. Kòman nou ye medam? Cheri, m kontan rewè w wi, ou wè m rive alè? Kòmsi m te konnen a kilè w t ap sòti. M pa pran menm yon minit reta menm. Se paske m t ap tann ou anpil tou wi, m te anvi wè w. Enben, m ap tou pase lakay ou ansanm avè w wi. Apre sa, tout bagay anfòm? Nou anfòm wi bebe, m pa t wè kilè pou te rive la tèlman m t anvi wè w. M te gentan sonje w anpil wi. Enben, ann ale non, nou p ap rete twòp non. Ann antre. Ou te sonje pran kòb la pou mwen an? M ap bezwen l demen nan maten bonè wi. M ap bezwen l pou m al achte yon bagay. O, cheri, si w pa di m sa la m tou bliye kòb la wi. Enben, ban m tou rive kay matant mwen, m a pran kòb la pou ou. Ou mèt kontinye, m a jwenn ou nan wout. M ap retounen. Kòman m fè fè erè sa a? E pa bagay ki rive m fasil non. Bliye m bliye pran kòb la wi. Kòm mwen te tou genyen kay matant mwen, bon, m ap annik rive pran l pou li, apre sa, m pote l tounen ba li. M panse m ka menm gentan jwenn li nan wout menm, m mache pi vit pase l. Rodrigue, ou pa gen telefòn? Ban m nimewo telefòn ou non. M ka gen bezwen w wi. M ap rele w. An oke, pa gen pwoblèm non, m ap tou ba ou l. Sisèt, ou menm menm, lòtrejou sa w fè m la? Apre w fin pale avèk mennaj ou a epi w vire do w ale w pa okipe m menm. M rete kanpe m gade w ki prale, w ale, w ale, w ale, w pa janm vire je gade dèyè. E kòmsi w pa t gen yon moun avè w ditou. E tèt ou k te gentan pati la? Depi misye pale avè w li pran tèt ou, ki fè w pa t menm ka sonje m menm pou vire gade dèyè pou rele m pou di m ann ale a. E sa k fè m te tou vire do m m al lakay mwen tou m pa okipe w la wi. Pa fè derespektan sa avè m ankò tande Sisèt. Oke? Bon, mwen menm mwen pran devan, m panse w dèyè m nan, m sou wout la, m prale, m ap pale avè w, m pale, m pale, m pale, m pale, se lè m gade m tande w pa janm reponn, kounye a m di o o, ban m vire gade, lè m vire gade dèyè, m pa janm wè w. Mwen m panse ke se kèk kote ou antre, lè m kanpe tann ou, rete, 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 m pa janm wè w parèt. Okontrè m te byen fache, paske m di ou pa ka fè m yon bagay konsa. Bon kounye a se mwen menm w ap bay tò, e pa mwen k gen tò. Nou te ansanm, lè m deplase, w ap deplase tou, kòman se mwen k pou gen tò a? A, a machè Cholin. Pran tò w mete sou tèt ou, men w pa ka ban m tò ankò. A tifi, sispann pale non. E pa t pou sa m te rele w la non. Mwen m gentan fini a diskisyon sa lontan mwen menm. Sa pou m te di w la m te gentan di w li deja. M pa nan kenbe pawòl avèk moun pandan tout jounen an. Jodi a e pa pou sa m te bezwen w. Jodi a lide m te di m al jwe sou tèren an. Ann ale avè m non. Ann al jwe. Gen anpil plezi lòt bò a. N a tande mizik, n a jwe, epi lè n fatige, nou a pase manje yon kote, apre sa nou al lakay nou. Ann ale. Ban m gade m wè ki lè. An, lè a gentan prèske rive la. Ann ale. An Cholin, ou resi sonje m te konn jwe? Bon pou depi tann dat nou pa al sou tèren sa, e jodi a ou resi anvi jwe avè m? Gade lè w. M wè w te kòmanse ap pran pòz ti granmoun ou, m panse e jwe w pa t konn jwe ankò wi. An se mwen k pa t konn vle jwe avè w, Sisèt. Te kwè depi lè w tonbe nan ti gason ou pa sou jwe avè m ankò. Lontan se prèske chak jou wi n te konn al sou tèren sa al jwe. Epi kounye a se mwen w ap bay tò? Mesye, humm. Antouka Cholin, kounye a se pa menm ti jwè ou te konnen lontan an non, kounye a fò w redi anpil anvan w bat mwen. Mesye woo! Gade de koze mesye, gad valè bagay mwen pèdi, sa fè lontan m pa vin jwe sou tèren an. Epi gade, non pwen bèl bagay pase sa non, lè w ap fè egzèsis, w ap chofe pou w al jwe epi mizik nan mounda w. Epi pou wè, tout tan sa nou pran nou pa vin sou tèren an, gade valè feeling nou pèdi. Mesye, men pa fè m bagay konsa ankò non ti Cholin, chak dimanch n ap vin la kounye a. Hey hey! Kounye a w sou sa, bon talè a te kwè e fòse m t ap fòse w pou te vini ou pa t vle vini. Enhen, kounye a w pran feeling. Enben sa pral depan de rezilta w bay nan match la wi, si w byen jwe m ap mennen w, si w pa byen jwe, s on lòt moun m pral chache pou m mennen vin jwe avè m. Kòmsi Choline, se ou sèlman ki gen moun ou ka vin jwe, mwen menm mwen pa konn wout la, m pa gen moun ki ka vin jwe avè m tou, poukisa m gen mennaj? Sa e te bagay lontan, ou pa bezwen met sa nan lespri w. Ou vle jwe avè m, w ap jwe avè m, ou pa vle jwe avè m, m ap toujou ka jwenn moun tou, menm jan w panse w ka jwenn moun nan. O o! Ki bagay sa a? Ou pa tande, lekòl lage. Pwofite pitit, pwofite, men fèt atansyon sèlman. E kounye a ou pa bezwen m, kounye a m pa endispansab. Enben oke, pa gen pwoblèm Sisèt, pa gen pwoblèm. Ala de koze! Bon ou menm fin di afè w Choline kounye a se mwen w ap akize. Te kwè se ou k te di depi m pa byen jwe ou p ap mennen m. Si w p ap mennen m, se nòmal pou m chache moun ki pou vin avè m. Fòk mwen jwe, fòk ou jwe, ki pwoblèm sa gen nan sa? Kounye a m gran, kounye a w gran. O o. Sèlman m di w Sisèt kite ti gason sa w pa vle tande m. Wa di m te di w sa tande. M di w kite ti gason sa. Gad on koze mesye, bon sa ti gason an fè w Choline? Ou rekonèt li? Ou konn fanmi l? M wè w cho nan kò m pou m kite ti gason an, kite ti gason an, bon lè m vire do m kite l la kounya, on lòt a pase dèyè li pran l, epi kounya mwen menm pou m pa ka jwenn? Yo deja ra deja. Tout bon gentan nan men mèt yo wi. Bon di tout bon nan men mèt yo, lè w pa kite l la, mwen menm menm mwen p ap jwenn? M pa bezwen tou mwen menm. Enhen! Ou pa tande, kounya w ap pale, e fil mwen t ap ba ou wi. M konnen w trè byen Choline, m konnen kiyès moun ou ye. Ou pa wè m pa t janm vle koute w, tout konsèy ou t ap ban mwen yo, paske m konnen se fo konsèy yo ye, se pa anyen ti gason an genyen vre, alewè e renmen w renmen l wi. Enhen! M konprann. Enben se pa mwen k ap kite l ba ou a Choline, w a chache pa w. Ti gason sa w wè nan men w lan la, li raple m yon ti zanmi ke m te genyen depi piti, depi lè m te nan lekòl primè. E pa gen anyen k di m ke se pa li menm. Paske jan m wè l la la, mwen gade l byen, m gade tout karakteristik li, m wè se pa fouti pa li menm. S on ti gason m ap panse avè l lontan sa wi. Men li p ap rekonèt mwen mwen menm, paske sa fè lontan sa. Men mwen menm, mwen toujou genyen l nan lespri m. M te toujou swete yon lè pou m te rankontre avè l kanmenm. Men sof ke m pa konn non l non. Men si w ta di m non l, m ap gentan ka wè si se li menm oubyen si se pa li menm. Non Cholin, ti gason sa se pa li menm non. Paske sa w wè a la, li menm li rele Izibrik. M pa kwè te janm te gen moun ki te gen non sa nan peyi a avan. Pa gen de Izibrik. Pa fouti gen de Izibrik. E pa li menm. Ou twonpe w Cholin. Sa e pa li menm. Izibrik? E pa li menm vre. Sa m te konnen an se te Fasilbrik. Ou menm Sisèt sa, ou gen sou ou, ou gentan konpoze yon non ban mwen. E, Sisèt, men ti jennonm nan wi. Bèl ti gason sa. Pran l non pito. W ap pran sa epi mwen m ap pran lòt la. Kot sa w pa ka fè a? E pa zanmi m ou ye ankò? O o. Pran l pou kò w non, sa w gen nan kò m la ou menm? Kounye a Cholin, ou pran m pou pi gwo manman egare a? Kòmsi se ou menm sèlman ki konn gou bouch ou, mwen menm mwen pa konn gou bouch mwen. Bon poukisa w pa pran lòt la? Kounye a sa w pa vle a, ou fè pas la ban mwen, kounye a mwen menm pa m nan k nan men m ke m renmen an, pou m kite l ba ou. Kòmsi e ou menm ki plis gen lespri nan mond lan. Mwen menm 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 menm, poukisa w pran m la? Bon, poukisa w pa kite ti gason m nan an repo? E de li w ap pale avè m tout tan, tout tan, tout tan, tout tan. Ou ba l defo pou m ka kite l. Ou di m tout sa w te kapab pou m ka kite l. Kounye a tout sa w t ap fè yo la, se pou w te ka pran l nan men m? Enben Cholin, pa betize w avè m tande. Fwa sa w resi p ap bon. Ou mèt chache yon lòt kou pou w fè. Pa m nan e nan men m pou l rete, chache pa w. M garanti w sa. Sa ka fè m fache avè w. E si w bezwen m byen avè w, pa janm repete m bagay konsa ankò. Bon kot sa k te gentan gen la w gentan fache tout fache sa Sisèt? O o, ou menm menm ou pa konn fè zanmi? E pa zanmi m ou ye ankò? Kot sa m pa ta ka di w la? Te kwè zanmi fèt pou pale tout pawòl. Si m gon santiman pou mennaj ou, sa k gen m pa ka eksprime l la? O o. Pa prefere se yon zanmi w ki pran l pase se yon lòt moun ou pa konnen? Si se zanmi w ki pran l, l ap toujou rete bò kote w, l ap toujou rete nan mitan nou. O o. Nan enterè w mwen ye? Sèlman Cholin mwen di w pa fè jwèt sa yo avè m. M pa renmen sa vre non. W ap fè m fache avè w wi. Franchman, m kòmanse ap poze tèt mwen anpil kesyon. Èske se mwen menm ki pa gen chans konsa nan lavi a? Ti jennonm sa a, m sur et certain ke se li menm ki te ti zanmi m nan lè m te nan klas primè a. E depi lè m fin kite lekòl la, m te toujou ap panse avè l wi. M te toujou swete yon jou kanmenm fòk mwen rerankontre l nan lavi. Men malerezman, m vin rankontre l nan move moman, nan moman ke kote li se mennaj zanmi m. E m pa ta sipoze fè sisèt sa non. Men, byen antandi, se te rèv mwen. Èske vrèman m ap ka kite l bay sisèt? Fò m ta fè yon jan kanmenm pou sisèt ta aksepte pou l kite l epi pou mwen menm pou m te ka renmen avè l. M te ka verifye sa wi, si sisèt te aksepte ban m bon non an. Paske depi l te di m non l, m t ap raple m. Men, malerezman mwen menm tou m bliye non an. Franchman, pale sèlman m ap pale de ti gason an la, tout po m fè chè de poul. Dènyeman, pandan m a sisèt la, m pran chans mwen. M retounen kot ti gason an, m al mande l nimewo telefòn li, li ban mwen l. Men m pa ka di w èske se nimewo a ki gen yon pwoblèm oubyen èske se yon fo nimewo l ban mwen. Paske tout eseye m eseye rele l, m pa fouti jwenn li. E m pa konprann anyen non pou jan m konnen m mache. Je m pa janm tonbe sou ti gason an non. Ta sanble li fèk vin ret nan zòn nan. Paske m pa t konn wè l ditou avan. Fò m kontinye fè yon ti mache nan lari a petèt yon jou m ka kwaze avè l kanmenm. Paske fwa sa fòk mwen rankontre avè l kanmenm. Fò m verifye èske se pa li menm mwen te konnen an. Ti Cholin, ou nan batay, paske rèv mwen m pa ka kite l anba pye m, se pou l tonbe nan pla men m. Kidonk, fòk mwen jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa kanmenm. M ap kite yon pakèt mesaj pou li, yon fason, depi li wè mesaj yo pou l wè ke m enterese avè l. E m konnen yon jou kanmenm l ap reponn mwen. M ap gade telefòn mwen tout tan, depi li tèks mwen plop, plip la, m gentan reponn li tou. O, men li reponn mwen wi! Ti gason an genlè te renmen m tou. Gade bèl ti pawòl l ap di m. A, genlè m ap jwenn chans mwen kanmenm. Oh, gad travay Choline mesye, kote l jwenn a nimewo mennaj mwen an li ap pede ekri l konsa? Li pa t konnen si telefòn li an te nan men m? Erezman m te chanje telefòn avè l aswè a. L ap tèks mwen, m ap tèks li bak. M ap fè l fè tenten nèt. M ap kite l ekri ekri mwen m ap ekri l tou jiskaske m fè l konnen m renmen l. Epi m ap menm pran randevou avè l pou l vin rankontre avè m. M ap fè ti Choline kite penbèch. M ap di ou mèsi anpil paske ou te chwazi gade Zen Katye. Si ou te renmen videyo a, tanpri, abòne. Lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, like videyo a epi pataje l. Konsa w ap gen chans pou w jwenn tout videyo nou yo. Nou di w mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!